Se pa tout moun nou byen akèy n ap fè vi an nou byen. Se pa tout mari w gen n ap fè vi an nou ansanm. Se pa tout moun ki sou wout ou i la pou lontan. Gen moun ki vin sou wout ou, se on leson i vin ba w, se on bagay i vin aprann ou pou l ale. Sa vle di dèfwa lè nou gen yon relasyon ansanm avèk on moun epi relasyon an kraze chak moun fè on wout, pa twò ba tèt ou pwoblèm paske gen de moun toutotan i sou wout ou, ou pa ka beni. Gen de moun toutotan i sou wout ou, ou pa ka reyisi. Gen de moun toutotan i nan lavi w, ou pa ka fè siksè. Gen de moun toutotan i nan lavi w, rèv ou pa ka reyalize. Se pa tout moun ki nan lavi w ki vire do w ki ale pou w kriye, pou w bagay, pou w di mezanmi, ou ta vle relasyon an kontinye. Gen moun ki nan lavi w, ou wè l ale, se on benediksyon. Se on pwoteksyon. Se yon bagay ke ou pap janm ka konprann paske sa w pa wè a Bondye wè l, lanati wè l. Sa vle di, lè yon bagay pase konsa epi chak moun fè on wout, kite l ale, kite l mache. Sa k ap prale, kite ale. Sa k ap vini, kite yo vini. Se pa tout moun ou te byake epi ki pa nan lavi w ankò, ou wè moun nan jis rete l fè on wout. Dèfwa w ka jis fè wout ou tou san eksplikasyon. Si moun nan te nan lavi w la prale li pa ba w eksplikasyon, m pa wè poukisa ou menm pou bezwen mande l pou yon eksplikasyon. Depi w te merite eksplikasyon li t ap ba ou. Sispann mande sa nou pa merite. Sispann egzije sa yo pa ban nou. Dèfwa lè moun nan la la prale, kite l ale. Lè w wè moun nan te la, ou wè li deplase, li pa di a, li pa di eskize, li pa di ale. Menm pou respè ou te gen pou amitye a, ou te sipoze di babay men poukisa m ap prale, kite l ale. Ou wè si w tounen, wè antre anba moun sa, wè rale li mete anba fyèl ou, wè rale li mete anba vant ou, fyèl ou ka pete. Lanati ka kite li pete fyèl ou. Bondye ka kite li pete fyèl ou. Se te Manzè Kapwaz.